Frè e sè, nou bay anpil pwoblèm anndan legliz la, nou banm anpil pwoblèm. Bon, kisa nou fè, pastè? Se menm nou menm sa wi, nou anpeche legliz Bondye a avanse. Wi, nou anpeche legliz Bondye a pwogrese. Men pastè, di nou sa genyen non. M ap swiv nou depi lòtrejou, nou fè 3, 4 semèn ap bay 25 goud nan legliz la. Sa 25 goud ka fè? Men pastè, sa pòv gen, se sa li pote nan mache, se pòv nou ye. Pòv? Pòv? Mwen menm ki gen legliz pou pòv la? He, bon. Wè si se konsa, nou mèt rete priye lakay nou. Epi de tout fason, demaske nou la devan la o non de Jezi! Bann satan fils du diable! Nou dèyè kraze vye ti legliz la nan men mwen. Bann demon. Bann.